Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? M panse avèk Jezi nou tout anfòm. Jodi a se yon gwo jou pou mwen menm, pou m esplike nou vi prive m lè m fèk antre Chili. Avan nou ale pi lwen, m ap mande nou pou nou abòne a chanèl la. E si sa pap deranje nou, kite yon kòmantè pou mwen menm. E pataje l, like, epi kite yon kòmantè pou mwen menm. Ebyen zanmi m yo, jodi an se yon trè bòn desizyon. Nou menm ki pa konnen kòman mwen menm mwen te vini Chili, jodi a m vle esplike nou kijan mwen te antre Chili e kisa Bondye fè pou mwen ki fè jodi an mwen moute sou chanèl la pou mwen esplike sa avèk nou menm etan ke se zanmi e chanèl YouTube mwen. Se kisa? Lè m fèk antre Chili, epi chak kote mwen al mande travay, yo di si m pa gen papye, yo p ap ka ban m travay. Epi m te santi m tris anpil. Epi lè m mache, m mache, tout kote m pase, m pa ka jwenn travay. Sa te rann mwen tris anpil e sa te rann mwen kriye tou. Men pandan sa te rann mwen kriye, epi mwen chonje gen yon pwovèb ki di, apre lasoufrans, se ladelivrans. M toujou tande granmoun yo ap di sa, e se yon bagay ki reyalite vrèman. Epi mwen menm, m pran yon ti kras konsyans, epi mwen kontinye ap chèche. Chak kote mwen jwenn yon travay pou m ta travay, yo di m si m pa gen papye, yo p ap ka ban m travay. M santi sa biza anpil. E non sèlman kòb mwen te antre avè l Chili, kòb la fini nan men m. Alò w konnen peyi etranje avèk peyi Ayiti pa menm bagay, fòk ou peye kay, fò w peye bil, anfen. Epi chak kon m ap mache chèche m pa ka jwenn, sa te rann mwen m fatige epi mwen tonbe kriye nan lari an. E non sèlman se pa tout kote nan Chili a ke m te konnen. Ebyen zanmi m yo, ou menm k ap gade m la, ou menm k ap tande m la, met sa nan tèt ou. Ebyen jounen jodi an, mwen gen papye. Ebyen pandan mwen gen papye kounye a la, mwen travay kote m vle, se mwen k ap refize travay. Zanmi m yo, Bondye fè yon gras pou mwen. Gras sa Bondye fè pou mwen an genlè se sèl mwen menm Bondye fè gras sa pou mwen. E si jounen jodi an, mwen kapab ap pale ansanm avèk nou la, se gras Bondye, pou mizè ke m andire nan Chili, ebyen jounen jodi a, si Bondye ka fè m posede kòb pou mwen achte yon bwat kachnen, se yon gras Bondye fè m. Alò ou menm ki pa kwè nan tèt ou, eseye kwè nan tèt ou. Sa ka rive demen si Dye ve, ou kapab vin tankou m. E Bondye fè yon gras pou mwen, m kapab manje. M ap montre nou pou nou wè. Men ni. Sa se kachnen yo. Men ni. Si n ap gade l byen, n ap wè l. Konprann? Sa se kachnen yo. Ebyen Bondye fè m gras. Mwen achte kachnen sa. M pa t met nan tèt mwen si jodi a, si mwen menm te ka posede kachnen sa yo. Ebyen si jodi a Bondye fè m gras, Bondye fè m posede kachnen sa, m p ap dekouraje ak lavi. E m pa t pase mizè a pou granmesi. Ou menm k ap pase mizè, pa dekouraje. Yon sèl bagay, pa manyen afè moun. Depi w prete nan men yon moun, remèt li. Met konfyans ou nan Bondye, Bondye va ouvri wout pou ou. Si m pa t met konfyans mwen nan Bondye, jounen jodi a m pa ta ka posede tout kachnen sa a. Ou wè l? M remoutre nou ankò. E m ap dekache yonn, m ap mete l pou nou wè. Ou wè l? Men, sa nou wè. Sa vrèman mòdòp. Ann serye. Ebyen, jounen jodi an, Bondye fè m gras, m posede l. Ou menm, si w met konfyans ou nan Bondye tou, ou ka vin posede l tou. Ou ka vin gen plis ke sa tou. Mwen se paske m kwè nan Bondye wi, ki fè jounen jodi a, Bondye fè m posede kòb pou mwen achte kachnen sa. E answit, m pral fè yon fason pou m voye anpe bay moun yo Ayiti. Paske m santi ke m pa ka manje pou kont mwen. Si m posede yon bagay jounen jodi a, fòk mwen pataje l ak sa k pa genyen. Men m panse Ayiti plis nan nesesite pase m pou kote m ap viv la. M pral voye enpe bay moun Ayiti yo. Zanmi m ou menm k ap gade m la, si mouvman an enterese w, si sa p ap deranje w, pataje l pou mwen, silvouplè. E si l ap deranje w tou, kenbe l pou kont ou. M panse yon kòmantè p ap deranje w. Ou se Ayisyen, mwen se Ayisyen. Nou tout se Ayisyen. Si w renmen mouvman m ap fè a, ede m ladan l. Se ou k pou ede m avanse. Yon lòt ap ede m avanse. La a, Bondye va ede w. Mwen menm tou, m va ede w priye pou Bondye chanje lavi w, pou Bondye fè w vin menm jan avè m. Paske mwen menm m pa t met nan tèt mwen se jounen jodi a, si m ta ka posede tout kachnen sa yo. E si Bondye fè m kapab posede tout kachnen sa yo, m panse Bondye ka fè yon lòt chemen pou mwen, pou m gen plis ke sa. Paske pou mizè m t ap andire nan Chili, tout kote m pase, yo t ap imilye m poutèt papye, m pa t ka gen papye, m pa t ka jwenn travay. Enben jounen jodi a, Bondye fè m gen papye, se mwen k ap refize travay, enben jounen jodi a, m kapab posede tout kachnen sa yo. Se gras Bondye. Ou menm, si w pa kwè nan Bondye, ou p ap kapab posede l. Men si w kwè nan Bondye, w ap posede l. Ou wè l? Èske mwen menm, pou kont mwen, m ta kapab achte yon sèl? Yon sèl grenn? Men pou ki rezon Bondye fè m posede tout sa? Se gras Bondye. Ou menm, si w met konfyans ou nan Bondye tou, ou va posede l tou. E ou va posede plis ke sa. Ebyen, zanmi pa m yo, mwen di nou mèsi pou atansyon. Ou menm k ap tande m la, ou menm k ap gade m la, m mande w sipò w. Kijan w ap ban m sipò w? Si w potko abòne a chanèl la, pwofite fè sa. W ap kite yon kòmantè pou mwen menm. La, si m wè w fè sa, m ap wè w vle ede m avanse. E si sa p ap deranje w, pataje l avèk kèlke zanmi ke w gen sou kontak WhatsApp ou, sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram. Se konsa, m va di w mèsi. E Bondye tou va pwoteje w, paske mwen menm se pitit Bondye. M rete kwè tou, si ou menm ou se pitit Bondye, m panse w ap ede m. San ipokrizi, ann fè sa, men dan la men, se konsa ou va ede m avanse, ebyen Bondye va met nan men w, ou menm ou va vin posede sa m posede a tou. Si mwen menm ka posede l jodi a, m panse si ou menm si w gen lafwa tou, w ap posede l kanmenm. Epi se la mwen rete ansanm avèk nou. M mande nou kouraj de tout sa ke n ap fè e m ap tann sipò nou. Pa bliye abòne a chanèl la si w potko fè l. Ok, dakò. Tchaw.